Sa se èv mwen. Se mwen k reyalize l. Ou menm ki konn fè yon bagay, ou menm wè swadizan nenpòt sa ou ta konn fè a, toujou mete l an valè, ok, toujou fyè paske ou konn fè l. Pa gade li twò piti oubyen li twò minim pou di ke li pa anyen. Men tout sa w konn fè, toujou bat pou fè l byen. E m santi m renmen l toudenkou a. Sa k fè m renmen l, se paske se mwen menm ki fè l. Se mwen menm ki reyalize l. Ok? M santi m renmen l. Se konsa, m te wè l, m wè l nan kou yon moun. Mwen wè l nan kou yon moun deja, m te renmen l. M di, m pa pral achte l. Piske m konn fè makrame, m achte fil mwen nan koulè ke m ap renmen l, mwen fè l. Men lè m vin reyalize l, m se te tout fyète m pou m te mete l nan kou m paske se èv mwen, m renmen l. Ok, renmen tout sa w konn fè. Mete tout sa w konn fè an valè. Konsa w ap wè, de jou an jou, rèv ou yo kapab vin reyalize. Se te Haitian Pearl, Haitian Pearl e Haitian Pearl. Dakò.